Tankou nou tout la ka wè l, yè, gon pwotokòl dakò ki siyen ant Meri Taba avèk MTBTC. Donk, se te fwi yon kolaborasyon depi lè minis Jeneral Almat, epi nou te gen lide kòman n ap gade kolektivite a. Alò, nou. Ministè a. Nou tout reyini jodi a la nan yon kad trè espesyal. Mwen menm, mwen resevwa enstriksyon fòmèl Premye minis, Son Ekselans Mesye Alix Didier Fils-Aimé, pou m ankadre kolektivite teritoryal. E se sa, se sinyal sa a m ap voye. Nan fèy de wout ke l ban mwen, li di m, minis, pa di m ou pral chita nan yon biwo tout lajounen, ekri papye, chèche papye. Non! M bezwen aksyon. M bezwen rezilta. Jodi a, nan yon ti tan tou kout, depi jodi a fè 8 jou depi m pran envestiti m kòm minis, sou lidèchip premye minis lan, jodi a nan 8 jou mwen lanse yon twonson de wout ki trè enpòtan an patenarya avèk meri Taba. Se esansyèl wout sa a. Non sèlman wout sa a konekte vè ayewopò, e ou konnen ayewopò se pòt dantre peyi a. Wout sa a li konekte yon bann aktivite komèsyal nan zòn nan. E lòt twonson ki mennen vè Fleuriot a, nou kòmanse ap gade, mwen menm avèk kolektivite yo, avèk minis enteryè a, avèk premye minis lan, avèk meri yo, n ap gade kòman nou kapab ajiste nou pou leta santral ankadre leta minisipalite yo pou n kapab fè yon sèl pou n bay satisfaksyon a popilasyon an. Se rezilta popilasyon an ap tann nan men nou. Popilasyon an p ap tann bon diskou. Donk m p ap rete. Jodi a nou wè bòt mwen nan pye m, m ap travay. E premye minis lan ap travay, li an vwayaj, demen si Dye ve, m ap nan Nò, nan menm kad la, akonpanye de sekretè deta kolektivite a, pou n al rankontre meri dan le Nò, nou ap kontinye travay. Rezilta a, mwen di nou pral jije mwen, mwen menm, avèk tout gouvènman premye minis Alexis Thierry a, pa rezilta. Aprè out an, n a vin di m kòman nou wè. Mèsi. Se konsa. Lè nou pral kesyone m nan, lè nou pral kesyone m sou sa m pa fè. Men jodi a, al pale de sa m fè. Mèsi. La, yon aksyon ki trè enpòtan kote l make Leta k ap travay avèk kolektivite yo, kolektivite yo nan plas yo. E lè nou wè ke lè patenarya sa fèt, lè Leta avèk kolektivite ap mache men nan men, ebyen se sa l bay. Li bay kote kolektivite yo mete apui pa l nan pwotokòl sa kolektivite a l ap mete kòb, TBTC, menm si kòb la poko rive, men l gentan ap aji deja, l gentan ap mete pati pa l la, se di kòb Leta li la tou, kote nou ka fè dè aksyon trè konkrè kote n ap ka amelyore vi sitwayen yo avèk amelyorasyon yon wout ki enpòtan kote anpil moun ki konn vini ki itilize l chak jou swa pou al lekòl swa pou al travay donk se yon aks enpòtan e m felisite majistra ki avèk ansanm lidèchip yo kote jodi a trè rapidman y ap reponn a sitiyasyon sa. Minis enteryè a te toujou swete ke kolektivite yo avèk administrasyon santral la pa sèlman ministè enteryè men tout administrasyon santral la yo mache ansanm pou ka amelyore vi sitwayen yo, pou kolektivite yo jwenn apui jarèt ke leta sipoze bay li. Donk m byen kontan la maten an. Nou 9 mas, men sa n kòmanse fè. Ou dakò? Jou answit la, gon de bagay kòmsi lè m voye sinyal yo, se nou menm ki pou pale de yo. Se pa mwen menm ankò. E m gen lòt sinyal m pral voye. Swiv mwen. Swiv mwen. Se premye minis lan di mwen, gade, avanse. Li ban m lòd, m ap respekte. Chèf mwen respekte chèf wi mesye. Chèf ban m lòd, m ap avanse. Dakò?